E poukisa ou sipoze achte pwodui po pèch, ou ta dwe achte krèm po pèch lan? Mwen pa pale pou pwodui grimèl yo, paske pwodui grimèl yo nou deja konn kisa yo fè. Se fo grimèl. Men m ap pale de krèm po pèch lan. Krèm po pèch lan se yon krèm ki ede w rete bèl, ki ede w pirifye kò w, ki ede w clean, ki ede w kòmsi fè yon, kòman m te ka di sa, ki kontrekare tout reyaksyon ke po w genyen fas a yon pakèt dechè ki nan atmosfè lan. Ok, mwen menm si an verite, si m pa t gen krèm po pèch, m ap viv nan yon peyi kote ke è maren an ki antoure do, ki gen lanmè, donk è maren an, tè a tou, tout moun ki ap viv nan Florida, sitou nan zòn tankou Fort Lauderdale, Miami, etc., yo konn sa. Donk si w pa gen yon bagay ki pou ede w avèk lè lan, menm fanmi w gen dwa derekonèt ou yon lè. Donk ou bezwen yon bagay ki pou rafrechi w, ki pou fè w bèl. Dezyèm faz, gen anpil moun ki te konn itilize de pwodui ki gate po yo, ki pa sèlman de pwodui grimèl, men gen de lòt pwodui ke moun nan te konn itilize, li gate po, li rann po an malad. Donk ou bezwen booster, ou bezwen bagay ki ka ede w repare po an. Donk se sa krèm po pèch lan fè. Tankou moun po yo de koulè, li pa nòmal, li pa posib, li pa bèl tou. Imajine w pou m chita la pou ponyèt mwen yon koulè, figi m yon koulè. Petèt ke limyè lan ka frape sou vizaj mwen plis, li fè vizaj mwen parèt pli klè. Men pa gen no way pou kò m ta yon koulè, pou pye m yon koulè, figi m yon koulè. Li pa fè sans. Li pa fè sans ditou. Donk po pèch li ede w. Si w sispèk ke kò w de koulè, si w sispèk ke kòmsi figi w pa janm, kò w ka pa janm ka gon ekla. Po w lan, ou sispèk ke po w tèn. Gon pakèt bagay ke li manke. Ou bezwen pirifye l, ou bezwen, premyèman li ba w perfect tone nan. Tankou li, tankou m ka di, li eklèsi po w on ou de tone an plis. Se pa yon bagay ki menm vizib menm. Men sof ke gon, yo wè ke gon chanjman ki fèt nan po w. Ok, m ap pale avè w la, mwen makiye. Men, ou wè anba mekòp mwen, ou wè se yon moun ki natirèlman gen yon bèl po. Fondten pa ka fè travay sa. Travay sa k fèt nan vizaj mwen an, sèlman fondten pa ka fè l. Ou t ap wè ti bouton, ou t ap wè ti bagay, ou t ap wè yon seri de bagay. Il en est même pou ni kou m, ni lestomak mwen, etc. Donk, gon travay ke krèm nan fè, li inifye ten w, premyèman. Li ba w yon tone. Tone nan se ten an, koulè po an, pafè. Pou retire w nan esklavaj, pou esklav fondten tout tan. Mwen makiye paske mwen travay, mwen resevwa moun chak jou nan travay mwen. Donk, gon pwotokòl ou kenbe, etc. E m renmen sa, m renmen bèl mwen, donk m renmen sa. But li pa nesesè. M gen videyo m fè san mekòp. Donk, se sa krèm po pèch lan fè. Li ba w yon libète pou viv, pou ka soti si w pa pral yon kote bagay, ou ka pran lari san w pa bezwen mete fondten. Ou pa bezwen mete makiyaj, ou lave vizaj ou, gade l nan miwa, ou santi w bèl, po an lis, li fre, li fen, epi ten an pafè. Tout kò a inifye, yo tout yon sèl koulè. Paske mwen, m te tèlman konn wont, lè po m te tout chak pati nan kò m yon koulè, like, li pa t fè sans. Donk se travay sa ke krèm po pèch lan fè. Nòmalman, nou tout kreye avèk yon bèl po, depi lè nou te ti bebe. Po nou te toujou bèl. Gen moun po a still rete bèl tou natirèlman, menm an grandisan po a toujou rete bèl. Men, nou ka wè gen moun ki pa janm itilize krèm. Po yo toujou rete menm jan. Li pa menm ka pou nou tout. Se menm jan avèk yon kay. Kay lan ou te mèt li fèt nèf, li netwaye chak jou, gon lè l pral mande reparasyon. Se pa bon l pa bon, ni se pa bèl li pa bèl ankò. Men se jis ke an kontak avèk lòt bagay ki nan anviwònman l, an kontak polisyon, an kontak lòt, jan m sot di, lòt eleman ki nan anviwònman l, nan atmosfè li, ki yo vin souye l, yo sali l, yo defrechi l, yo vyeyi l. Se menm jan avèk po w, avèk kò w. Po w kreye pafèt, sof si ou te kreye malad. Men po w kreye pafèt. Ou fèt avèk yon po swa, yon bèl po, yon po ki nòmal. Men, lòm an kontak avèk lanati, an kontak avèk dechè ki nan lanati, an kontak avèk polisyon, avèk bagay ki nan atmosfè lan, ki reyaji sou po an, yo vin fè ke po an defrechi, dèfwa po a vin malad, dèfwa po a reyaji mal. Donk, tout yon lòt seri de bagay. Donk, de ce fait, ou bezwen yon bagay ki pou ede w kontrekare jan de bagay sa yo. Nòmalman, pou po a ta rete osi pafèt ke jan l te kreye an, ou, se menm jan an tou. Kò imen an, pou li rete strong, pou li rete fò, pou li rete nòmal, li sipoze gen tout yon kalite deleman, pa egzanp, vitamin. Tout vitamin on moun ta sipoze genyen pou kò w yo nan manje ke w ap manje. Men èske w manje ase byen, ni èske w manje sifizamman, èske w manje nan lòd pou vitamin sa yo pou jwenn yo enough e pou yo reyaji jan yo ta sipoze reyaji nan kò w. Pa egzanp, mwen leve tout an kouran, fò m al travay, pandan m nan travay fò m kite travay mwen pou m al lekòl, m ap kite lekòl lan pou m retounen nan travay, nan aswè lè m rantre lakay mwen fò m travay nan Perfectly Made, e dèfwa fò m al legliz. Donk m pa gen tan. Dèfwa, èske m gen tan pou m chita pou m manje epina, pou m pran legim, pou m bwè sòs pwa, pou m fè yo, pou m manje yon seri de bagay, se yo menm ki ta provide vitamin nan kò m? M pa gen tan. Gen de lè se nan yon fast food m pase, m kouri voye l nan bouch mwen jan l ye l ye. Donk kò a pa jwenn sifizamman vitamin ke li bezwen. E menm lè w ta manje pou w jwenn vitamin sa yo, èske w pral manje enough e nan jan pou manje yo a pou vitamin yo reyaji? Non. Se sa k fè gen de moun w al kay doktè, doktè a preskri w de konpleman, de sipleman vitamin, de konprime oubyen ti bagay pou mache tankou gòm, se jis pou bouste kò a. Se menm jan avèk po a. Ou vin bezwen yon sipleman ki pou ede po an, ki pou ede kò an rete bèl fas a yon seri de reyaksyon de la nati.